Hello à tous, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl la nan yon lòt videyo. Wouhou! Nan videyo sa timoun, gen yon piblikasyon m te fè semèn pase an wo. M te pibliye yon videyo, epi gen yon moun ki fè yon kòmantè nan videyo a, se kòmsi m ta di moun nan pa konprann tout sa m ta di nan videyo a. M jis bezwen eklèsi moun sa pou l kapab konprann pi byen, ok? Asi ke m ap rele videyo a, repons yon kòmantè. Se pa vre? M vin reponn yon kòmantè. M pa vle fè videyo a twò long. Men nou konnen avan m kòmanse avèk videyo a, fò m di mèsi a ou menm ki te pran tan pou gade chak videyo m poste. Mèsi dèske ou fè m kado yon like. Mèsi dèske ou kòmante anba videyo mwen yo. E mèsi dèske ou abòne ak chanèl la, sa fè m plezi. E m ap kontinye travay pou ou, pou pa janm sispann gade videyo m yo, ok? Pero ou menm ki poko abòne ak chanèl la, kisa w ap tann? Abòne epi like videyo a si w renmen l. Pa bliye pataje l avèk yon moun ou panse ki ka renmen jan de videyo sa yo, epi sa ap fè m plezi. Konsa tou n ap gen plis moun nan ti tèt fanmi an timoun. Sa nou panse? M p ap fè videyo a long. M pa konn si li bon pou m mete non moun nan ou non. Men sèlman m ap sèlman li kòmantè a epi pou m ka reponn moun nan, ok? Kòmantè a di konsa, Jenny Queen bèl, men sa li pap pran l nan men pyès moun chita pale sou perik moun ap mete se lajan ki achte l. Se nòmal pou moun nan fè bèl ak kò l paske manyen kòb gade l lè l senp paske l manyen kòb. Gade l lè l senp pou w konpare l sa sa pa konpare l sèlman lè l met fo cheve. Jenny se yon bèl ti fanm m ap gade foto manzè ak ti cheve l tou gaye li se yon bèl fanm tout tout fout li se yon bèl fanm fout fèmen dan w sou li lanmmerd. Humm! En serio? Brèf, se sa moun nan te di nan anba kòmantè yon videyo m te pòs, ok? Si m jwenn, si m jwenn minyati videyo sa m ap mete l pou nou dekwa pou nou ka konnen anba ki videyo li te fè kòmantè sa. Ban m reponn li brèf. Nan tout videyo m poste, M poko menm pale de Jenny Queen nan tout videyo m yo. Nan videyo m pale, m pale de anpe isi, anpe lotbò, men m poko janm rive sou Jenny Queen non. M jis te lonmen non Jenny Queen nan videyo sa ke nou t ap pale epi m te lonmen non Jenny Queen paske nou menm anpil nan nou Ayisyen nou pran 4 medam sa yo pou pi bèl fanm Ayisyen. Se kòmsi aprè 4 medam sa yo pa gen bèl fanm Ayisyen. Se sa k fè m te lonmen non Jenny Queen. Ok. M te lonmen non l, m pa t pale di nan cheve l, m pa t pale di pa cheve l, m pa t pale de bote l, m pa t pale de sesi, de sela. M te sèlman chwazi l pami 4 medam nou mete an dispozisyon ki pi bèl fanm. M pa t pale Jenny Queen mal. Epi mwen menm m pa gen, m pa gen. M pa gen tan sa timoun. M jis pale de sa m wè. M pa gen dwa pou m pale de kwakèl moun, ni de Fednaelle, ni de Blondedy, ni de lòt, ni de lòt, mal. Si yo fè yon pòs, mwen menm m ka reyaksyone, m ap reyaksyone avèk pòs yo fè a. Paske yn fwa ke moun nan fè pòs lan, pòs lan li vizib, tout moun ka pale de li. Se sa pou konprann ti cheri. Ok? M pa gen dwa pou m pale lè l mete perik, lè l pa mete perik. Sèlman sa m di nou, m t ap pale de jèn medam yo. Lè w twò jèn, gen de bagay ou posede li jis twòp pou ou, se sa m di. Lè w twò jèn, w ap rantre lajan, ou dwe chèche pou fè yon kote pou envesti, pou antre plis kòb. Se pa pou di achte bagay ki pa menm vo lapèn nan moman an, se sa m te di. Sa vle di, imajine w pou w pral achte yon cheve, 2000 dola, 3000 dola nan yon ti kòb ou rantre pou yon mwa. Èske w panse nan mwa k ap vini an w ap fè tout kòb sa sou rezo sosyo? Se sa m vle nou konprann. Paske rezo sosyo pa gen yon salè fiks ke chak mwa w ap touche 10 milyon dola. Non. Mwa sa w gen dwa touche 10 milyon, lòt mwa k ap vini ou pa menm fè 500 mil pèso. Ou pa menm fè 500 dola, digamon. Ou konprann sa m ap di w lan? Sa vle di se sa m vle nou konprann. Yn fwa ke gen yon moman ou ka fè kòb sou rezo sosyo, pa jis pran kòb sa pou gate l nan bagay ryen netè, bagay ki pa vo lapèn nan moman, bagay ou ka posede pi devan. Men gon lè w posede yon bagay, Ou jis poko gen laj non pou posede jan de bagay sa yo. Se sa m vle fè w konprann. Mwen pa di Blondedy lèd, ya Blondedy ne pa de Blondedy m ap pale Jezi Kris. M ap pale de Jenny Queen. M pa di Jenny Queen lèd lè l mete fo cheve, m pa di l pa lèd lè l mete fo cheve. Ok? Men sèlman nou menm Ayisyen nou toujou panse se lè nou gen cheve ki long, dènye pous. Konsa yo di yo, dènye pous lan se lè sa nou bèl. Fòk nou aprann admire bote natirèl nou san nou pa gen ni makiyaj, nou pa gen ni fo cheve. Li bon tou, m pa di nou pa mete fo cheve, men fòk nou aprann admire vizaj nou konsa, cheve nou menm lè l pa long, ou trese l, sèlman ou tyen aske vizaj ou li byen prezante. Alò kounye a la vizaj mwen pa byen prezante la mwen menm? On lè m gen dwa rete m makiye epi m mete perik mwen oubyen m penyen afè kalanj mwen pi long epi m fè m fè m on lòt fason men sa pa vle di avèk bote natirèl mwen m pa bèl ok se sa m vle pou konprann ti cheri pa gen rezon pou w ap di m lanmèrd pou m retire bouch mwen sou Jenny Queen m pa mete bouch sou Jenny Queen si Jenny Queen fè on bagay li vizib m lib pou m pale de li ou menm tou w lib m pa konn si te fanatik Jenny Queen ou ye. Men sèlman map di nou sa, lè wè nou fanatik on moun veye pou nou pa fanatik malad ok, lè nou fanatik malad nou jis bliye tèt nou epi de moun nan nap panse ok, moun nan avanl panse poul pote on bagay baw ou bwè, li panse a tèt li, konbyen lajan lap rantre, kòman lap swen pitit li, lè pitit li bezwen on bèl grenn bagay li konn kote poul jwenn li poul achtel pou li, ou menm ki fanatik malad ou gen dwa gon nesesite ou gon bezwen ou pa konn kiyès pou frape, oubyen nou chita sou kont paran. Bay sa pase mòd wi timoun. Jèn tifi kounye a chita sou kont paran, okontrè se pa se paran chita kap tann pitit wi. Bay sa pase mòd. Se chèche travay pou fè menm lè wap sipòte Jenny Queen, ou renmen Jenny Queen, ou renmen atis la pandan wap sipòtel ou menm fò sipòte tèt ou. Fòk nou sispann a fanatik malad nou yo kap joure moun sesi sela pou sesi pou sela fòk nou sispann. Paske anvan ou wè moun nan vini sou rezo sosyo ou wèl poste yon bèl foto. Ou wèl pibliye yon bèl bagay, ou wè moun nan antre nan yon bèl otèl lap byen pase, ou menm fòk fòk ou byen pase tou. Ou pa kab chita se videyo moun nan sèlman pou wap gade, ou menm fòk ou byen pase pandan ke wap sipòte atis paw la. Se sa pou nou konprann. Ok. M pa pale mal de Jenny Queen, sa m ko konnen de Jenny Queen. Bon m poko menm rive sou Jenny Queen non. Bon lè m rive sou Jenny Queen, lè m kòmanse pale de Jenny Queen, pou sa m wè. Sa wap fè? Sa wap fè? Lè sa bon. Pa konnen paske nou menm, depi moun pale de atis nou, nou malad. Non. Paske depi atis la li menm li piblik, tout moun ka pale de li. Se vre li gen moun ki renmen l, li gen moun ki rayi l. Ok? Mwen menm m gen dwa pa fanatik li, men pa gen anyen l pibliye pou m pa gade non. Ah ebyen m sipòte l nan fason m kapab. M gen dwa pa fanatik Fednaelle men pa gen anyen Fednaelle pibliye pou m pa la. Men m pa fanatik malad. Sa vle di nenpòt ti bagay la la wouch. M fache. Moun pa gen dwa pale Fednaelle mal, moun pa gen dwa di Fednaelle sesi, pa moun pa gen dwa di Fednaelle sela. Non Fednaelle ka komèt yon erè la nan yon segond m ap pale avè w la l komèt yon erè. Entonse si l komèt erè a, fòk li gen moun ki pou di l se yon erè li ye. Sa e pa mal moun nan pale pou sa. Mwen jis ap pale de jèn timoun yo. K ap achte bagay byen chè tandike yo pa gen yon kote ke y ap rantre kòb aprè rezo sosyo. Aprè rezo sosyo nou sipoze gen yon lòt kote n ap rantre lajan. Si rezo sosyo vin desann, nou menm pou nou pa desann, pou nou pa desann nan grapday, nou pa konn yon seri moun ki gen lajan, bagay k ap byen pase epi yo tèmine nan lari, nou poko tande bagay sa? Ebyen se paske yo pa konn kisa y ap fè avèk kòb. Ok! Se sa m t ap di w, m espere ke w konprann. M espere w konprann. Mwen m pa vini pou m joure. M pa sou rezo sosyo pou m joure oken moun. Sèlman, mete konpreyansyon w la lè yo di w yon bagay pou w analize l, pou w konnen èske se vre moun nan di, èske se pa vre anvan w joure moun anba videyo. Ok ti cheri? M espere nou te renmen videyo a. M espere w satisfè tou. N ap rewè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.